tounen an, Jessie? Mwen pran. Kiyès ki tounen an? Se pa ou m sot pale non, matant. Ti Jocelyne, kiyès ki tounen ankò a? Mwen m ap pale, kiyès ki tounen ankò a? Se pa moun non, matant. Vire pou pale avè m. Kiyès ki tounen an? Apa m vin la m pa jwenn manje sou tab la, sa k pase? M pa fè manje non. Ou pa fè manje pou kisa? Sa k gen? M pa gen magi. E ou pa t ka ouvè bouch ou pou te di m pa t gen magi? Apa m ap pale, m pa kwè m ap pale a yon zonbi. Fenk ou ki la? Avan m te fè lasèt, sèlman m fè du sale, m pa fè jodi a. Ah, m gen kòb menm. M ta ka achte magi. M ta ka achte. E l pot monnen ban mwen. Men. Al achte magi a. Men ki wout pou m pase matant? Menm wout la ti Josi. Menm wout ou konn al achte pwa. Ale! Menm wout la. Ki zen sa? Gad ti mouda li. M di l manje a sale kounya l ap vin pale. Gade, gade m fenk kòmanse avè w. Antre non. Sa ou fè m? Konsa monte sou mwen. Sa ou fè m? Oh. Mwen mwen sa ou fè m, mwen mwen mwen. M te bezwen w. Wè, mwen te di w. Ok. M sorry pou sa k te pase la. Vin repete bagay sa devan m ou sorry. Sa m pral fè pou ou lè w sorry? Sa m pral fè pou ou? Sa w vle m fè pou ou? Ou padone m. Sa m pral fè pou ou? Sa m te di w? Pa t gen zòrèy? Sa m te di w? M te di w m bay? Hein? M pa sonje sa w te di m nan non. M te di w m bay vag. Enben m pa rele w la pou m rekonsilye avè w non. M just rele w pou m di w eskize pou sa k te pase a. Anben, ou sa di w pa t ka, sa vle di mwen k pou te vin nan chanm ou? A m bèdi nan chanm ou. Hum? M pa te vin sa m ta di. Antoulèka, m konprann sa w te, m konprann sa w te vle fè a, tande. M konprann. Di m non, si w konprann, di m non. W ap, w ap, ok. W ap dekouvri tout bagay. Pandan w manke fè m, pandan w manke mete m nan diskisyon a madanm mwen, w konprann? Ok, ma, e zen madanm? E zen pou madanm? Se zen pou madanm? M wè, m pran mwen se pou kèk bagay serye man. Nya, lè t ap bay mwen avè w pa t konnen w te gen madanm? Si n ap te fin kouche m, lè l fin di li gen madanm, ki zen madanm sa? Hehehe, m tande Tati Jane. M tande. Josine. Sa w ap fè anba kabann nan la? Apa w te renmen tonton Peter? M te di ti zanmi m nan sa, m panse e pa t vre wi. Ki ti zanmi w sa? M p ap di moun sa non, sa l ye m ap di sa wi. Ki ti zanmi w sa? Ti zanmi. Ki lè ou vin la ou gentan fè zanmi an? Ou nan. Ti Josline. M p ap di moun sa non, m p ap di tati m sa non. Wouyy! Tanpri mwen manman. Sèl Daïsha wi. E li k zanmi m nan wi. Ki jan w fè zanmi Daïsha? Li pot manje pou mwen. Li te pot manje pou mwen. Daïsha e pa w l ap chèche nan bouch ou wi ti Josline. Non, li pot manje pou mwen wi. Non ti Josline, kote w te ye w pa t konn jwenn manje? Èske w pa t konn jwenn manje? Ti Josline pa di, pa di l sa, pa di moun sa non ti Josline. M p ap di moun sa, sèl li m ap di sa. M ap mennen w achte bagay manje, tande. Kilè? Talè m pral mennen w, talè m pral mennen w achte. Dòmi nan je m toujou, toujou. Ou leve m. A kisa m leve w la? M rele tonton Pitè vin la. M tande tout sa li di yo wi. Mezanmi, gad yon ti pitit landjèz. Kouman w te tripotay? M pa tripotay non. Sa w ye? Kounye a pou ou anba kabann nan, pou w tande tout sa m ap di. Enben lè m t ap dòmi, m te di m t ap dòmi avè w kounye a. Pa fè m sa! Dakò. E pa fè m bagay konsa ankò tande, lè w ap monte la fò w di m. Pa rantre la san m pa konnen. E travay m t ap fè wi. Pa rantre la san m pa konnen. W ap espiyone m? Ou genlè fache Tati. Kòman m pa fache a? M pa fè sa. Epi ou pral rele Daïsha fèzè parèy ou a pou al di sa ankò? E pa zanmi m li ye. Lè Lisana ap maltrete w e pou m te kite l maltrete w. M pa t konn si w te fèzè konsa non ti Josline. Deplase w! M renmen tonton Pitè pou mwen. Tati di renmen tonton Pitè. Ki zen sa? Fò m ta kraze amitye sa wi. Paske m nan cho pi rèd a Daïsha mezanmi. Ti Josline mete m nan cho wi. Tout jan m vire m pa ka bon. Kèt. Ke m pran lari m fini tande. M te kwè m te rele Peter nan lari, kounya gad kote m lage tèt mwen nan cho. Yo, Henry. Wè tout bagay w ap fè nan kay yo fè m. Depi w di m pa wè m kanpe la. Salut. Wè depi w di m ret nan chanm mwen, m pa soti akoz tout bagay k ap gen nan kay la, ak m wè w. Ou tankou yon timoun piti menm ki genlè tout sa madanm ou di w e l ou fè. Talè, ban m pale avè w Lili. Kòm sa k te pase avan yè a, m ap di w eskiz pou sa k te pase avan yè a. Paske, e pa t fòt mwen. Ou konnen m renmen madanm mwen anpil. Ah, ou renmen madanm ou non. Li mèt ou dwe renmen l lan, men ou pa ka renmen yon fanm menm. Non, ok. Non, m konprann ou, m konprann ou. M konprann ou, freo. Bagay fò m ye, men si madanm ou vin kote w li di w yon bagay. W ap vin kote m, w ap pale avè m, w ap di m, oh, madanm mwen di tèl bagay, si se sa. Se sa, m pa gen pwoblèm si se sa, m ap di w wi sa. Yon bagay pa sa menn ou vin kote mwen, oh, ou vin a bout baton. Fè m ri, men. Anben ok, men, anben ok, men. M ap mande eskiz pou sa ki te pase a, men. Ou konnen, men, nou reyaji pa emosyon. Yo, m ap pale de sa, men. E fanm yo, men, kijan w a fanm yo nan vil la? Baz. Men, e dyaspora, e. Ou wè m pa ka wè w. Si w konn sa k ap pase lakay ou, ou kwè sa t ap di. Baz. Wè sa madanm ou di w lòt jou yo? Yo, m ap pale avè w. Non, m pa ta reflechi la. Yo, kisa sa w di a? Si w konn sa k ap pase lakay ou, wè madanm ou baz. Wè tout sa madanm ou ap di w, ou m fè l, m kenbe l. Ba, wè pi devan, w a konn sa m ap di w lan. Non, Lele, la, ban m di w, ban m di w. Si gon bagay tou di m li klè, baz, pa. Ki bagay m pral di w klè a menm? Si w konnen gon bagay k ap pase nan kay la, m pa konnen frè m ou ka di m, ou ka just di m monchè. M fè w nan yon limit. M pral, ou panse m vin lakay ou men m pral antre nan fanmi w, m pral kraze relasyon w? Ou fou menn. Baz, m ka fè w yon bagay men m pa kwè ke m pral di w, m pral vin kote w, m pral di w yon bagay. Sa se si, sa se la non frè m. Pa ou pral met madanm ou chita, si l vle pale avè w, l a pale avè w men madanm ou pa bon fanm frè m. Si w vle w konprann sa m di a, madanm ou pa bon fanm frè m. M konprann sa w di a men, ann lage, m pral pou li lakay la, ann lage. Baz, ou mèt ale menm. Ki bò w pral la? M pral kote yon moun anlè a. Se sèlman veye frè m. Ah, w ap fè anpil radòt. E mwen k Nathalie a ou bliye? Kilè nou pral kay boo a? Lajan, lajan ki pou rete w. Lajan, lajan ki pou rete w. Hey. Hey. Bonsoir. Bonswa. Sa fè de fwa m vin m wè w konsa. Ah, m gon pwoblèm, m gon pwoblèm, m gon bagay k ap domine m menn. Gen pwoblèm, gen pwoblèm. Ah, ti pwoblèm ou kite pou w ale konsa pou w jis chita konsa? Pwoblèm nan, wè pwoblèm nan, gwo pwoblèm li ye. Sa m panse. Men gwo pwoblèm ou rezoud pwoblèm ou menn. Non cheri, sa pa enkyete. Ben, m kòm m wè w chanje kounya. Donk gon bagay m te bezwen w fè pou mwen. Ale la. Kòm m te bay. Kisa w ankò? M pa sonje non moun sa yo non. June? Wi, June. Kòm m te bay June kòb pou l te achte rad pou ti Jocelyne pou mwen li pa achte l. Kòm m wè w chanje. Kanpe la. Tann mwen. Enben sa Daïcha te di m nan se pa manti. Kiyès Daïcha? Ou ap konn kiyès. Ou mèt kontinye. Kòm m wè w chanje kounya, ou konn te bay June, ay m fini. Kòm m te bay June kòb pou l te achte rad pou mwen, li pa achte l. So m ap ba w yon ti kòb pou achte kòb. Oh wi, m ap achte pou l met ban m. Ou poko menm tande sa m pral di w la menm. Woy, m konn sa ti Jocelyne renmen. Ok, ok, ok. Ou tande sa m di a? Sa m di w pral fè pou ti Jocelyne? Yon rad pou achte pou li. Mwen ki di w pou achte rad pou li a wi. Ah bon, m gentan konprann sa w vle di an. Depi w di m lajan pou ti Jocelyne, m ta di oh, ti Jocelyne manje, li dòmi byen, se rad li bezwen. Men ban m kòb lan. Ban mwen lele. Bon, tann mwen la sè m. Jan m te bezwen lajan sa. Li menm pa kont m ap met sou li. E vre. M ap tann nou paske m pral sòti. Rapid. Hey. Nathalie chérie, bonè bonè nou pral kay manbo a.